Se youn nan bagay ki preokipe anpil moun, ni moun ki Etazini, ni moun ki patou dan lemond. Pa rapò avèk jan kowonaviris la ap vale tèren Etazini, anpil moun panse ke gen posiblite pou yo ta repòte eleksyon amerikèn yo. Si toutfwa yo ta anile eleksyon yo, èske Donald Trump ap ka rete sou pouvwa a? Bon, n ap raple w ke an 2019, prensipalman an me 2019, Donald Trump te retweet yon tweet ke yon evanjelis te fè ki te pwopoze ke yo anile eleksyon 2020 yo. Sa poko janm anyen. Donald Trump te felisite prezidan chinwa a, li di, A, kounye a, ou se prezidan avi. Èske n pa ta ka eseye sa tou Etazini? Èske w byen tande? Men kounye a, èske gen posiblite pou Donald Trump rete sou pouvwa vre si eleksyon an ta anile? Èske Donald Trump t ap byen kontan pou eleksyon yo ta anile? Kisa lalwa di nan sa? M pral eksplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Youn nan pi gwo mwayen ou sipòte travay sa se lè w kite yon like sou videyo a. Fè sa kounye a, m ap tann ou. Like videyo a e sitou pataje l ak yon lòt moun paske nou si ke enfo a l ap itil anpil nan nou. Konstitisyon amerikèn nan klè, manda prezidan an ap ekspire 20 janvye a midi. Pa gen dout nan sa. Men, nou tout konnen a ki nivo e ak ki vitès kowonaviris lan l ap franchi e l ap fè dega Ozetazini. Mentnan, si akoz de pandemi an, yo ta deside repòte eleksyon yo, Etazini ap ret san prezidan? Èske peyi a ap rete san prezidan jiskaske yo òganize yon lòt eleksyon? Bon, de tout fason, pa rapò avèk sa konstitisyon an di, pa rapò avèk senaryo ke n ap viv la a, Etazini, nou ka di li teknikman posib. Men sa k fè sa? Jan de enkyetid sa yo, yo toujou parèt nan yon pakèt peyi. Sitou, nou konnen moun ki sou pouvwa a, ase souvan, li pa ta twò renmen pou l bay twòn nan. E sitou, si l ta santi ke pouvwa l menase, li petèt pa gen chans pou l genyen eleksyon k pral fèt yo, se si ke gen anpil ti jwèt ki ka jwe pou l rete sou pouvwa. Men, pandansetan nou konnen, tout sa k ap fèt yo, yo ka fèt san pou otan prezidan an pa vyole lalwa. Nou konnen Lèzetazini se youn nan peyi ki genyen yon konstitisyon ki ase fòt e tou gen anpil enstitisyon ki la pou asire yo ke lwa peyi a yo respekte. Sa jiskaprezan nou dakò. Men, kowonaviris lan li menm, sa n ap viv la a, se youn nan bagay petèt mond lan pa t janm viv anvan. Gen yon ansanm de preparasyon ki petèt pa t fèt pou li. Malgre, Ozetazini gen anpil pwosesis ki pou pèmèt eleksyon an fèt san pou otan pa gen kontak moun ak moun pou yo ka evite plis kontaminasyon. Se sa k fè gen sa k rele vòt pa korespondans. Men, le pwoblèm se ke vòt pa korespondans yo se ke Donald Trump li menm te menase e l te kritike l anpil paske l te di vòt pa korespondans yo, yo vrèman ankouraje fwod. Vòt pa korespondans se kisa l ye? Se moun nan rete lakay li, li vote san pwoblèm. Men kounye a, pwoblèm ki genyen, Donald Trump li menm, daprè sa yo akize l, li t ap mennen yon kanpay pou l dekouraje moun yo sou kesyon vòt pa korespondans lan. Mentnan, si moun yo dekouraje sou kesyon vòt pa korespondans lan, se si ke moun yo pral di, bon, mwen menm, m pa dakò pou eleksyon an, paske si se pou vòt pa korespondans. Ò, nou konnen kowonaviris lan anpeche ke anpil moun rankontre menm kote. Donk, sa se yon ansanm de ipotèz. Mentnan, lalwa oubyen konstitisyon amerikèn nan li menm, li klè. Manda prezidan an fini 20 janvye midi boul. Li pa prezidan ankò. Men, lè prezidan an gen difikilte pou l asime manda l, swa demisyone, mouri oubyen gon lòt pwoblèm, se vis prezidan an ki ranplase l. Mentnan, lè se manda prezidan an ki fini, vis prezidan tou, li pa gen manda. Donk, sa vin fè kisa? Sa vin bay rezilta ke ni prezidan an, ni vis prezidan an, yo pa ka rete pou yo gouvène. Li vin bay kisa? Lèzetazini san prezidan. Mentnan, èske vrèman sa posib pou eleksyon yo anile? Teknikman, wi, li posib, paske Lèzetazini se peyi ki plis enfekte ak kesyon kowonaviris la. Mentnan, w ap poze tèt ou kesyon an tèm de volonte, kiyès ki vrèman ap prefere ke eleksyon an fèt, kiyès ki p ap prefere? Men, byen rapid, ann gade yon bagay. Prezidan chinwa a, Xi Jinping, misye prezidan avi Lachin. Donald Trump pa t neglije felisite misye paske misye prezidan avi. E l te menm deklare ke yo ta dwe eseye sa tou Ozetazini. Sa vle di kisa? E byen rapid si n ap byen gade, Donald Trump se youn nan moun depi lè l fèk monte a gen anpil pati nan sosyete an ki te toujou ap di kèt misye gon tanperaman diktatè. Misye twò renmen pouvwa. E Donald Trump te menase nan moman eleksyon yo, li te di si se Hillary Clinton ki bon li menm li p ap rekonèt eleksyon sa yo. Donk deklarasyon misye yo, yo ase dwòl men patizan l yo toujou ap defann ke misye se blag li toujou ap fè. Men an me 2019, lè misye te retweet, retweet, se pa retweet. Lè misye te retweet tweet sa a ki pale de posib oubyen pou yo ta anile eleksyon yo, gen anpil moun ki te rele anmwe paske yo pa konprann entansyon misye. Patizan misye yo te di se jis blag prezidan an t ap fè. Men atansyon, yon prezidan pa ka ap jwe ak yon kesyon anilasyon eleksyon. Sa a, li parèt biza. E anplis, se prezidan ki pi pwisan nan mond lan, sa vle di, se prezidan ke chak pawòl li di, chak aksyon ke l poze, y ap swiv yo alalet. Donk, èske nou ka konkli pou n di Donald Trump ta byen renmen ke eleksyon yo anile? Non, nou poko ka di sa, men li klè ke Donald Trump bese anpil nan sondaj yo pou eleksyon k ap vini la. De tout fason, a kisa nou ka atann vrèman de prezidan Donald Trump ou ankò de Lèzetazini? Men nou p ap bliye, Lèzetazini se youn nan peyi ki genyen anpil lwa e genyen anpil enstitisyon ki ase fòt, prezidan li menm pa ka deside pou l koupe rache, li pa ka fè sa l vle. Men ann serye, kiyès ki pa renmen pouvwa? Antouka, m pa konn twòp moun ki pa renmen pouvwa. Gen moun ki ka deside yo pa nan politik, yo pa bezwen pòs, men depi ou renmen l ou ladan l, ou kòmanse, ou p ap kite l. E majorite prezidan yo se toujou menm bagay la. E si genyen yon anpèchman ki fè prezidan an pa vle toujou rete sou pouvwa lè l pran l, se paske prensip yo etabli ki anpeche yon prezidan fè sa. Tankou jan sa rive Risi, prezidan Putin gen posiblite pou l rete sou pouvwa jiska 2030 konbyen? Èske prezidan Donald li menm pa t ap trè kontan pou l ouvri de bra l pou l di, M ap rete la jiskaske sitiyasyon sa a li tounen nan lòd? Men youn nan bagay ki enpòtan pou n soulinye se paske prezidan Donald Trump li menm li pa vrèman montre volonte ke l genyen pou l lite kont kesyon kowonaviris lan. Se youn nan nèg ki toujou montre vrèman li pa twò sousye de sa. Pou li, se kòmsi se pa yon maladi vrèman ki danjre jan tout moun ta vle fè konnen n nan. Malgre nou konnen kowonaviris lan fè ke anpil djòb pèdi Ozetazini e san konte valè moun ki pèdi lavi yo nan peyi sa. Donald Trump gen egzakteman menm konpòteman avèk prezidan Brezil lan li menm ki pa vrèman mete kesyon rezoud pwoblèm kowona sa an priyorite nan ajenda li. E prèv, prezidan li menm li te enfekte avèk maladi kowonaviris lan. Se pou m pwouve w ke Donald Trump gon pakèt eleman ki otou de li ki pwouve ke li ta toujou renmen rete sou pouvwa a pandan yon nonb de tan. E kounye a, èske vrèman lalwa amerikèn ap pèmèt sa? Èske vrèman Donald Trump ap ka jwe jwèt l yon fason pou l mande anilasyon eleksyon yo? Kòman lòt pati, sitou opozisyon oubyen si n ta ka di demokrat yo menm, yo t ap wè reyalite sa? E Kongrè a? Ki reyaksyon yo t ap gen fas a yon tèl pwopozisyon si laprezidans ta pwopoze yon anilasyon de eleksyon yo? De tout fason, Lèzetazini rete premyè pwisans mondyal, dosye politik peyi sa a ak desizyon ki ap pran li konsène tout mond lan paske li genyen repèkisyon sou tout peyi. www.kessostore.com se nouvo sit sa a Kesso Store pote pou ou ka achte kèlkeswa kote w ye nan mond lan e n ap livre l devan pòt lakay ou. Pase vizite nou, m garanti w ou p ap regrèt. Non pa m se Kesel Orléans, n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.